Lanmò 100 jou, m rive sou ou. Dans le précieux nom de Jésus. Tout kouch nan peyi a nèt m salye. E m ta renmen youn di lòt sa, m gon mesaj, m gon pozisyon trè espesyal pou tout nasyon an. Quand les fondements sont renversés, lè m al entèprete le juste, que fera-t-il? Le juste doit se mettre à la brèche. A tout sektè nan peyi a, sans distinction d'aucun. Kominote entènasyonal, les ambassadeurs, et les chanceliers, tout nèt. Tout bandi k genyen nan peyi a, mwen di nou ankò, e nou pral wè sa pi devan, moun ki poko wè sa. Levanjil m ap preche a an Jezikri, pou Jezikri, sou do Jezikri, li reyèl. E nan tout dimansyon. E tout moun ki konekte avèk le royaume du diable, al mande Satan le diable k ap gouvène mond lan, tout gran masonlòj, tout gran satanis, tout gran achevèk katolik ki konekte avèk le monde invisible, al mande Satan si sa m ap di a la, sa m ap fè a la, si l pa reyèl. M konstate pèp ayisyen an, dans lequel ou gon pèp kretyen k ap viv avèk tous les religieux. M konstate nou menm ki se imen ki vle viv nan peyi a, ki gouvène pa les gouvernés, m konstate depi sou X rive sou Y, m konstate tout moun bese lèzam, tout moun bat ba devan sitiyasyon peyi a. M konstate yon demisyon jeneral oubyen yon enkapasite jeneral oubyen yon mechanste jeneral ki genyen nan peyi a. E demisyon an kòmanse nan pastè yo. Li kòmanse nan pastè yo. Li kòmanse nan swadizan apot yo. Li kòmanse nan relijye yo. Sa k di yo se prèt, evèk, katolik, achevèk, etsetera. Li kòmanse nan tout gran misyon yo. Reveran, bishop. Dayè, si yo kenbe yon pastè nan madanm moun pou yo kidnape w. Èske se vrè? Bon, bon, dokiman ap bay tout sou tout rezon. Di, èske vrè? Nou konstate le gouvernement haïtien ne veut et ne peut pas aider le peuple à quel que soit le niveau. E sa m konstate. Mwen vin di, le Seigneur Jésus pa m nan kapab. M remake lapolis ayisyèn ne peut ou ne veut rien faire. M ap di sosyete a devan sitiyasyon dezastrez e enkontwolab, malgre toutes les unités de la police, des hommes malveillants, bandits, yo pran an otaj tout yon popilasyon kote yo vle. Puiske lapolis revele l enkapab. Mwen menm m ap di nou ce matin, le Seigneur par mon organe, avec moi et mon équipe, n ap fè fas. Bandi yo avèk gwo Galil T65. Avèk tout sa yo, bon. Mesye, mwen, e lapolis ayisyèn, m pral fè fas avèk sa. Avèk Labib. Tout moun leve Bib ou anlè avèk sa. Sa rele Bib. Sa rele la parole de Dieu. Sa rele Dieu en parole. Sa rele Dieu en parole. I gen Dieu en parole de Genèse à l'Apocalypse. Le premier empire, la première civilisation mondiale, Moïse te mete an dewout, an defèt, sivilizasyon sa avèk tout gran lame l te genyen. Sèlman avèk yon baton rekòmande pa Dye. E m ap di sa, kòmanse sou mwen, m santi m pa fè tout sa m te dwe fè. Et maintenant, je me tiens à la porte avec toute mon équipe. Avec mo l'Éternel, le Dieu très haut, le Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob, li di Moïse, baton sa w gen nan men w lan, al kale toute la puissance de l'Égypte avè l. Bon, d'aujourd'hui, mwen gen plis ke baton. Mesye, mesye, m santi nou, m santi m wont anpil. M santi m wont anpil. E pou yon nèg ou pa wont, fò w ta dènye sanwont. Avèk bib an men pou gade pou mesye yo ap kale kò yo avèk pil zam yo konsa. Mesye m pa gen kretyen, m pa gen pastè ki kale kò nou avèk bib an men. Bon, m vin di nou nan otorite e pouvwa pa m mwen genyen sa fini. Avèk Jezi, an Jezi, sou do Jezi, kòm anvwaye de Jezi, kòm sèvitè e tchoul Jezikri, m vin di nou sa fini. Avèk Labib an men sèlman. M pa bezwen manchèt. M pa bezwen 9 milimèt, m pa bezwen anyen. Avèk Labib an men sèlman, m ap kòmanse avèk lanmò 100 jou pou m anfas ou. O non de Jezikri. Si lè gouvèneman des autres pays soi-disant amis ne yo pa vle ede nou, volontèman yo pa vle ede nou, mon Jésus est capable. Mon Jésus est capable. Et avec moi, il est capable. En moi, il est capable. Par moi, il est capable. Et si nous voulons dire par nous, Lanmò 100 jou. M rive sou ou. Dans le précieux nom de Jésus. Quand les fondements sont renversés, le juste. Merci. Psaume 11, verset 3. Je parle à la place du Dieu créateur, Dieu vivant, le Dieu d'Abraham, le Dieu d'Isaac, le Dieu de Jacob, le Dieu de Moïse. Le Dieu de Samuel. Le Dieu de David. Le Dieu de Daniel, le Dieu d'Élie. E mesye, m ap di nou sa, m ap di tout nasyon sa. Si e sèlman si Dye sa a pa ta egziste, m ap mouri nan non l e avè l. E si l pa ta vle kanpe avè m, m ap mouri pou li. Psaume 24, À l'Éternel la terre ce qu'elle renferme. Lanmò 100 jou, kote w ap poze atè e pou Letènèl li ye. Lanmò 100 jou, gade byen, pastè Amel Lafleur, apôtre de l'Éternel, sèvitè de Letènèl k ap pale avè w, avèk tout ekip ou dirèkteman. Je parle à la place de Jésus-Christ, Dieu homme, le sauveur du monde, le grand vainqueur de Satan, le diable et de ses démons. Sètadi ke la, tout demon ki nan tèt lanmò 100 jou yo, Jezi te gentan venk yo deja. Le Saint-Esprit m'a réveillé là, il y a 3 jours, 4 jours de cela. Il m'a réveillé pour me dire, le Seigneur m'attend et je dois prendre position pour Dieu. Dieu m'attend. Nou konnen, mesye, pastè Amel ap pale avèk nou, tout ansyen chèf deta nan peyi a. Nou se mechan. E nou k mete peyi a nan sitiyasyon an. Klas politik peyi a, lè palemantè, an fonksyon ou pa, ils sont responsables. L'exception reste exception. An tout règ gen eksepsyon. Eksepsyon Bondye konnen. Men palemantè, klas politik peyi a, yo responsab sa k ap fèt la la. E mesye, si yo vle etenn li, yo kapab. E kote yo pa ta kapab la, yo ka mande èd. M ap pale à la place des gens de Cité Soleil, des gens de Grand Ravine. Yo fin ban nou zam yo, yo rele nou bandi kounya. E zam yo ban nou an, li sòti de, twa kote omwen. Li sòti nan gouvèneman, li sòti nan klas boujwaz, li sòti nan klas politik, e li sòti nan entènasyonal. E kounya yo rele nou bandi. Enjistis sosyal. Quand les fondements sont renversés. Depi sou plizyè ansyen chèf deta, nou konstate le peyi li yo okipe par des hommes armés, occupé, dominé par des hommes armés ke nou rele bandi. E an menm tan, bandi lego. E selon des enfòmasyon m ap tande, bandi a peye taks anndan DGI, yo òganize yo, etsetera. E de jou an jou, nan sistèm nou gen kounya la, tout jenn gason k ap gade a vue d'œil, si l bezwen reyisi, l oblije chèche yon asosyasyon bandi pou l antre. Li pa panse a travay paske bandi yo anpeche travay, li pa panse a yon pòs nominatif oubyen li pa panse a yon devlòpman pèsonèl, men piske asosyasyon bandi a ki konekte nasyonal e entènasyonal, li bay randman, tout bezwen rantre ladan l. Nan lè w gen yon timoun, ou gen dwa wè timoun nan ap rebèl, li pa vle ret lakay ou, tandis que byento ou ka tande l fè pati de asosyasyon. Dans le nom de Jésus, l oblije kanpe pou Ayisyen rizèrèz viv. Nou konstate sosyete ayisyèn nan pri an otaj e ke grand majorite aksepte e yo pa vle di anyen. M ap di w yon bagay, m ap ba w yon sèl thing. Sèlman pa yon estrikti, òganize katye w. Òganize katye w, bay limit dòganizasyon katye w yon kote. 1. 2, depi moun nan antre katye a, fò w idantifye l. 3, nou pa ka 20 moun on kote, jèn gason kòm jèn fanm. On nonm parèt avèk on 38, on 9 milimèt, li tire on bal pou l pran moun nan figi nou la, tout moun kouri. Donk, espri zonbi a fò nou retire l nan nou. Bon, m tande bandi ap pale anpil, etsetera. Bon, m pèmèt youn vin la. Bon, menm devan legliz la, pa anndan non. Anndan ou fini. F I F I N I N I. E pa de, e pa anndan non. Deyò a senpleman. Devan legliz la. Idantifye w senpleman. Rale zam senpleman. Pou wè èske w ka ale. Pou anndan la, menm si w t avèk cha de gè, ou pa renmen pèdi tan w. Nou pa gen manchèt non. Nou fè yon lòt konsta. Nou fè yon lòt konsta. Ki konsta nou wè? Nou wè avidèy sistèm vodou a se yon gwo patisipan nan sa k gen la a. Avidèy. Paske lè yon nonm kanpe pou di se ougan w ye, ougan an menm tan tou chèf bandi nasyonal, kisa w gen sou ou, on ougan? Gen ougan ki genyen bagay sou li jis pou l fè ti kòb li. La m pa gen pwoblèm, m pa gen twòp pwoblèm. Li negatif wi, men m pa gen twòp pwoblèm e konsa l leve. La a pa gen anyen ladan l, on bagay fon seremoni la di ey, sa k gen granmoun antre. Bon sa a, l ap defann li menm si e pa vre. L ap defann li. Menm jan pastè a di alelouya! Tandike e pa vre, li pa gen anyen. L ap defann ti kòb li. Menm bagay yo ye. Li a di manje. Ou kwè nou la? Nou gen kouraj, nou gen kouraj. M poko fini non, m poko fini non. Lè n ap konstate lanmò 100 jou, kounye a espri l gen nan tèt li a e pa pou espri pou geri moun, ant parantèz. Lè m ap konstate ougan pa l la, se yon ougan pou kindnape moun, rache moun, manje moun, vòlè bagay moun, vòlè kamyon moun. Mwen aprann pa yon gran machann, yon gran komèsan, yo vòlè kamyon yon moun, yon kamyon machandiz. Mesye ougan Lanmò 100 jou fè l bay 450 mil dola ayisyen pou kamyon an. Pou kamyon machandiz la, epi l bay li vre. E Lanmò 100 jou t ap anfas mwen depi trè lontan, e m t ap ba l yon leson. Men se yon frè m gen isi a ki fè sa. E m pran kat frè a, paske l al negosye a Lanmò 100 jou. Yo vòlè kamyon sou wout sou wout Kwadèboukè a, sou wout mwen pa sa. Epi misye, yo voye rele misye nan negosyasyon, misye al bay 100 mil dola pou l pran kamyon an. Li pa di m anyen, li pa vin chita avè m. M t ap rele Lanmò 100 jou. Mwen menm pastè Amel Lafleur m t ap rele l. E byeneme m ap di w yon bagay, lesyèl tande m. Si misye vin kote m, swa Lanmò 100 jou wè la gloire de Dieu avè m nan kamyon sa, swa e dènye kamyon pou l vòlò. Au nom du sang versé de Jésus. Ban m di w yon bagay, te m di w yon bagay, te m di w yon bagay. Si m resisite mò, on moun avèk non Jezi m ap sèvi a w resisite mò. Si m rete m bloke tout dyab ki genyen k ap rantre. M t ap rete la a, m fè kamyon an pale, m fè kamyon an danse, m fè kamyon an di beni swa Letènèl. A? Bagay serye m ap di w la la wi. Gade, ou t ap wè kamyon sa a k ap adore. Cela veut dire que si vodou a te la pou devlòpman, se pou chèf, m pa konn si l gen chèf nan ougan, se pou chèf ougan sa a ta klase l. Mwen mesye, m pèmèt on pastè fè malpwòpte avèk pèp. Nan gwoup pastè, nan ekip mwen genyen an. Why si m pa klase nou? An defi. Donk, tout chèf Bondye yo m konstate, se son de gran ougan, de gran sòsyè. E lè w di ougan, kisa l gen? Ougan son prèt vodou l ye, ki la pou fè seremoni e ki gen yon ekip movèzespri k danse nan tèt li. Kòm Fils-Aimé pa vle yo rele yo movèz, pa vle yo rele yo dyab, m ap di movèzespri. M ap di espri malen. M ap di espri mechan. E m ta renmen Fils-Aimé, Doktè Fils-Aimé o Kanada, pou ta vizyone sa ougan parèy ou a li gen nan tèt li. Nou mèt mwen fè l rankontre sa, fè l tande sa. Men sa l gen dan, lò moun ap fè krim sa yo. Li gen Èzili Freda nan tèt li. Sa son ekip dyab. Men sa Lanmò 100 jou gen nan tèt li. Gen nan badjou la. Tande byen ou peyi a. E m pral di w sa yo, m pral di w kòman m deal avèk yo. Li gen Èzili Freda nan tèt li. Li gen Èzili 7 kout kouto nan tèt li. E sa fè y ap rache moun manje moun nan. Li gen Èzili kriminèl nan tèt li. Li gen Bawon Lakwa nan tèt li. E kounya la, e kounya la, kounya la, e lanmò 100 jou, si w al, kòm ou di e bawon plenn nan w ye, kounya la si w al dèyè Bawon Lakwa, ou p ap jwenn li. O non de Jezi. Li gen Ogou feray nan tèt li. Li gen bawon kriminèl nan tèt li. Li gen lenglensou, basen san, sa k ap fè l bwè san yo nan tèt li. Li gen bawon sanmdi nan tèt li. Li gen azaka krab. Azaka krab la se yon dyab vòlò, yon dyab krab ki pou ap rale lajan moun. Li gen danmbala. Danmbala se yon dyab koulèv k ap vale lajan moun epi al vomi bay moun. Li genyen azakamede nan tèt yon dyab pòv. Li gen ogou batagri. Li gen Èzili dantò. Yon dyab kriminèl ankò. Li gen Èzili. Li gen 52 Èzili. Li genyen 21 nasyon. Li gen 21, li gen 21, li gen 101 nasyon. Chak sa yo se divizyon dyabolik. Tout nan tèt Lanmò 100 jou. Alò pou parèt devan l ou menm fò w gen. E m pral di nou sa m genyen mwen menm. Amèn. Li gen Legba pye kase nan tèt. Li gen Legba gran chemen. Li gen Danbala sèt tèt. Eskize. Wi, li gen Danbala twa tèt, li gen Danbala sèt tèt. E li gen Danbala 17 tèt. Li gen dragon wouj. Li gen dragon vè. Li gen twa fanm d'Ejip. Li gen twa fanm d'Afrik. Li gen Agwe. Li gen lasirèn. M ap di Lanmò 100 jou e tout moun nan peyi a. Tout dyab sa yo san ke m pa pale de yon ti pousantaj satan. M rankontre tout nan ministè m deja. Depi plis de 30 an. M mare yo, m anchene yo, m akwe yo e m plonje yo nan labim. Egzanp, egzanp, men dam sa a, se Florida l sòti. Li te chaje kòm on batiman, on bato. Li lib nèt kounye a. Egzanp, lòt moun yo kanpe, yo ka wè. Men dam sa lòt bò a. Egzanp, li te chaje. Egzanp, li te chaje. Egzanp, tout dyab sa yo te nan tèt yo, tout dyab sa yo. Egzanp, te chaje. Egzanp, egzanp. E sa te chaje, yo pa t ko manifeste. Yo te chaje. Levanjil m ap preche a delivre yo. Levanjil m ap preche a delivre yo. Amen. San ke m pa pale w de Brigitte, yon ti granmoun flobop. Men aksyon Lanmò 100 jou. Aksyon ni se kidnapin. E nou aprann e pa de kidnapin i gen, i gen Kanadyen, i gen Ameriken, i gen Ayisyen, i gen Dominiken. Li kidnape nan men. Aksyon Lanmò 100 jou se kidnapin. Se vòl. Se touye moun. Se vòlè machin moun. Se vyole moun. Se fouye rann plèn nan envivab. Toumante sitwayen pezib, pezib k ap viv nan laplèn nan. Sanksyone machin moun. Anpil biznis fème. Anpil moun pa ka viv. Anpil moun nan laplèn nan de Kwadèboukè. Nan anpil lekòl fème. Gouvèneman pa ka di anyen. Lapolis pa ka di anyen. Etsetera, etsetera. Bon, mwen menm, nan non Jezikri, avèk tout ekip mwen, mwen di. Men sa nou di Lanmò 100 jou. Daprè le psaume 92, si les méchants croissent comme l'herbe, si tous ceux qui font le mal fleurissent, c'est pour être anéantis à jamais. Mais comme le Dieu d'Abraham, d'Isaac, de Jacob, li gon kilti lakay li. Avan l frape tout imen, li ba w yon espas. Li ba w yon espas. Ézéchiel 18, vèsè 21, 22. Si le méchant se repent, de tous les péchés qu'il a commis. S'il observe toute la parole et pratique la droiture et la justice, il vivra, il ne mourra pas. Toutes les transgressions qu'il a commises seront oubliées. Il vivra à cause de la justice. Si méchant toujours, s'il refuse de se repentir, abandonner tout vye zèv sa yo w ap fè a, voici ce que la parole de Dieu déclare. Si w refize repanti, abandone mòd de vi sa w ap pratike a, pawòl Bondye deklare, si mechan an li pa repanti de tout movèz zèv li yo, li di, avan lontan, mechan sa a ap aneyanti e peri ajamè. Lanmò 100 jou avèk tout ekip ou. Pa deklarasyon e pa otorite ke Lesenyè ban mwen. Lepe ke Bondye genyen pou l konbat moun nan. M kwaze epe sa a devan w. M kwaze epe sa a. L'épée de l'Éternel. M kwaze l'épée de la vie. Devan lanmò 100 jou. Lanmò 100 jou gen epe de lavi kwaze devan l. Pou lepe de lavi kwaze devan lanmò 100 jou. Nasyonal e entènasyonal tande sa. Tout alye w yo. Tout alye w yo. Atansyon, atansyon. Kontwole pou nou. Lepe de lavi kwaze devan lanmò 100 jou. Nou deklare lepe de lavi kwaze devan lanmò 100 jou. E pa deklarasyon de Jezikri, lavi kont lamò. Lavi kont lamò. Letènite beni kont tout sa. Kont letènite beni kont tout sa. Ke l te san. Kont tout 100 jou. Ke l te 100 SANS, ke l te 100 1 2 0, kèlkeswa san, m pa konn kòm ki san l te di, men, amèn, amèn. Letènite beni kwaze devan 100 jou a, devan 100 jou a. E lanmò 100 jou a se yon prensipote l ye. Prensipote a m rale w. M mare w, m anchene w, m menote w. Lanmò 100 jou m rive sou ou. Lanmò 100 jou gen chwa avèk epe sa a, epe de Letènèl, epe de Jezikri kwaze devan l la. Li gen chwa pou l chwazi lavi, li gen chwa pou l chwazi lamò. E san delè. Pastè Amel Lafleur avèk tout ekip li nan peyi a e dan lemond antye. Nou di si lanmò chwa, si lanmò 100 jou pa chwazi lavi, otomatikman l chwazi lamò. Otomatikman l chwazi lamò. Men m deklare dan le non de Jezi tout ministè yo leve men. M deklare libète pou tout plèn pou laplèn. M deklare libète pou tout laplèn. M deklare libète pou tout laplèn. M deklare libète pou tout laplèn. M deklare libète! Mesye leta ayisyen, mesye leta an Ayiti, Men sa Jezi voye di nou. Jezi di, piske nou pa deside mete lòd, li menm li ka met lòd. E Letènèl voye di m pou m di mesye deta yo ki mete peyi a nan eta sa a, l ap touye yo youn pa youn. Li di ke li gen jistis pou mesye sa yo ki t ap mande nou pen, nou ba yo zam. Li di li gen jistis pou yo. Se pen yo t ap mande. Palemantè, senatè, depite mete zam nan men yo. E m ap tande, m t ap tande yon bandi ki t ap pale, malerezman gentan mouri, pou l di e pa sa l t ap travay, l t ap ede depite a, men e pa sa l te mande l. Li te fè eleksyon pou li, men li te wè l t ap ba l djòb, se mekanisyen l ye, li lonje zam ba li. E m ap di m regrèt sa pou tout bandi yo, n ap kòmanse nan Laplèn. E n ap di lanmò 100 jou, malerezman, bandi Anèl mouri, li pa gentan repanti. Odma pa gentan repanti. Anpil, anpil pa gentan repanti. Legliz la kanpe leve men w anlè. Men sa Sòm 60 vèsè 13, 14 di. Li di dabò, li di, donne-moi du secours contre la détresse. Et le secours de l'homme n'est que vanité. Et il dit, avec Dieu, nous ferons des exploits. Et il écrasera nos ennemis. Psaume 144, verset 1er dit, Béni soit l'Éternel, mon rocher. Tout moun leve men, tout moun, nenpòt kote ou ye. Béni soit l'Éternel, mon rocher, qui exerce mes mains au combat. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Gade, lonje men w. Tout moun, sitou lidè yo, fè sa. Ou wè menm zam lonje ay nan tèt e sou lanmò 100 jou m lonje l. Dans le nom de Jésus, m ranmase tout dyab li yo. M ranmase tout, m ranmase tout, m ranmase tout. M ranmase tout, m ranmase tout, m dezame yo, m retire yo, m dezabiye yo. E m plonje yo nan labim. Au nom de Jésus, vouch, plonje yo nan labim. Au nom de Jésus. Bay moun bò kote w la lamen, di l viktwa. Batay, batay tou gen, batay tou gen, batay tou gen. E ankò, mwen deklare lame Dip. Mesye, fè m wè bagay yo. M deklare lame Dip an kondisyon de. Nou nan yon batay vizib. Lame Dip an kondisyon de. Pozisyon de. Lame Dip an pozisyon de. Tout lidè. Lapriyè, tout lidè. Jèn, lapriyè. Laplèn de Kawo delivre tout. Laplèn de Kawo delivre. Puiske tèks la di, les armes avec lesquelles nous combattons, mais elles sont puissantes. Yes, nou pral lonje men nou nan zòn Laplèn Kwadèboukè. Nou pral tire 7 misil anndan baz Lanmò 100 jou a. Anndan baz Lanmò 100 jou a. Swa pou konvèsyon l, swa pou lanmò l. Car les armes avec lesquelles. Le sang de Jésus. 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 Ki, ki, ki. Wè, tout dyab sa yo.